Coucou guys, nan videyo jodi an, m pral montre ou byen fasil kòman ou kapab reyalize french ranvèse pou jwenn yon rezilta menm jan avè m. Bon, mwen konnen french ranvèse se tèt fè mal tout nail tech oubyen tout etidyan ki nan onglerie. Donk jodi an, Dava pral montre ou byen fasil kòman ou kapab reyalize 3 modèl sa yo. E m ap envite ou gade videyo a jiska lafen, pa bliye tou pataje l avèk yon lòt zanmi. Peace! Pou nou kòmanse, n ap bezwen monomè, pa m nan sòti nan mak Isabella. Aprè sa, m ap itilize 2 kalite cover, yonn se woz e lòt la se bèj. Aprè sa, m ap itilize poud clear ki se Baby Glass nan mak Isabella. Pou m fini, m ap itilize Super White ki sòti nan mak Universal. Pandan ke m pral kòmanse aplike poud sou zong lan, m ap fè yon brèf rezime de kisa ki yon French ranvèse. French ranvèse oubyen French reverse, se vrèman kontrè French nou konn abitye fè yo. Nòmalman, lè n ap fè French, si zong lan an akrilik, nou fin aplike akrilik la sou tout zong lan nèt. Aprè sa, nou pran yon vèni pou nou kapab trase French lan. Oubyen si n ap fè l nan poz, nou fin aplike vèni an sou tout zong lan nèt, nou katalize l. Aprè sa, nou pran yon vèni blan oubyen nenpòt koulè pou nou kapab fè French. Si ou pa konn kòman pou fè French avèk vèni, mwen envite w kounye a klike sou ti i ou wè sou bò dwat lan pou kapab tonbe sou yon videyo k ap montre w kòman pou fè l. Men French m ap aprann nou fè jodi an ki se French ranvèse, li se kontrè de lòt lan paske se pandan w ap aplike poud lan, w ap tou fè chemen pou kapab gen yon French. E French ou pral fè alafen an, li p ap fèt avèk vèni, men l ap fèt avèk menm poud sa w ap travay la. Wi, se avèk menm poud akrilik m ap travay la nan yon lòt koulè mwen pral itilize pou m kapab reyalize French lan. Lòt bagay m te vle soulinye ankò, French ranvèse pa sèlman fèt avèk poud akrilik, men ou kapab fè l avèk akrijèl, polijèl oubyen gel de construction. Pou m retounen sou imaj ke n ap gade an, nou kapab wè ke se pandan m ap aplike poud la sou zong lan, mwen tou ap bay poud lan fòm French mwen ta renmen genyen alafen an. Nou konnen tou de nati ke se deep French mwen renmen. French ki genyen pwofondè, se sa k fè mwen fè l pwofon konsa. Men si ou pa renmen l nan stil sa, ou kapab fè French ranvèse w la nan nenpòt lòt fòm ou vle. Pi won oubyen sur le côté, se toujou French ranvèse du moment ke ou pa itilize vèni pou fè l. Autre chose mes chéries, lè n ap fè French ranvèse, pati nou wè m ap trase an la, nou dwe fè l yon ti jan pi wo ke jan nou konn abitye konstwi zong nou dabitid avèk akrilik. Paske nou pral bezwen limen pati nou wè m ap fè an la. Se sa k fè li dwe lejèman pi wo ke jan ou konn abitye fè akrilik. Nou kapab wè m ap ajoute poud pou l kapab gen yon ti wotè. Konsa pou lè m ap limen l, pou m kapab jwenn kote pou m mete lim nan pou m byen limen. Dabitid, lè n ap gade videyo Dava, nou konn wè se lè mwen fin kole tout zong yo, aprè sa m kòmanse travay sou yo. Men, pou videyo jodi an, sa k pase, se paske lè m ap li kòmantè yo, lè m ap reponn kòmantè yo, mwen wè nou mande m French ranvèse anpil anpil, men m pa t gen anpil tan pou m te reyalize tout men an. Epi m vin di, kòm nou mande m li anpil, e m pa vle poste yon lòt videyo pou nou still ap mande m French ranvèse anba l, mwen di m ap fè yon sèl grenn dwèt. Donk se yon sèl grenn dwèt la mwen m t ap montre nou. Men lè m vin reflechi, m di, èske n ap satisfè avèk yon sèl grenn dwèt la? Epi m di, ban m fè yon dezyèm. Ban m fè yon dezyèm, konsa, si nou rate yon bagay nan premye an, n ap kapab ratrape l nan dezyèm nan. E se pandan m ap fè dezyèm nan tou, m di, ou kwè m pa ta tou fè yon twazyèm pou nou? Donk se sa k fè nou kapab wè, se chak lè mwen fin travay yon zong, mwen kole yon lòt pou m travay, paske m pa t deside pou m te fè 3. Se yon sèl mwen t ap fè, men kòm mwen ta vle nou satisfè e ke nou byen aprann sa m ap montre nou an, mwen di ban m pote 3 pou nou e mwen espere vrèman ke n ap satisfè. Paske French ranvèse a tèlman anmèdan lè l rete, se pa yon modèl ke m te prèt pou m te pote sou chanèl la. Se pa ke m pa t ap fè l non, m t ap toujou pote l pou nou, men m pa t ap pote l rapid konsa. M t ap poste lòt videyo toujou, aprè sa mwen ta poste French ranvèse a. Men, m vin wè nou mande m li twòp, mwen di konsa, ban m pase swaf nou, aprè sa pou m kapab kontinye avèk lòt videyo ke m ta renmen fè. Daprè eksperyans pa m, mwen twouve ke li pi fasil toujou lè nou fè French ranvèse avèk yon nimewo penso ki pi gwo. Tankou si w ap fè l avèk 14, avèk 16, 18, lè konsa ou fè l yon ti jan pi rapid. Men nou konnen nimewo penso pa m nan se 10 li ye, li vin fè m pran anpil tan nan aplikasyon. Men kanmenm n ap rive jwenn rezilta n ap chèche an. Nou kapab wè, m ap ajoute sou zong lan pou l kapab gen yon ti wotè pou lè m ap limen l pou m kapab jwenn kote pou m mete lim nan chita. Sa pou nou retni tou, se pandan ke n ap aplike poud lan pou nou tou bay fòm. Se pa lè l fin sèch nou pral bay fòm, sinon nou p ap janm jwenn yon bèl rezilta. Sa ka rive fòm nou ta renmen gen alafen an, nou pa jwenn li e pafètman lè n ap aplike poud la, nou pral jwenn li nan limaj. Men kanmenm fòk li sanble avèk fòm ke nou ta renmen genyen alafen an. M fin fè dezyèm grenn zong lan, m pral kole yon twazyèm pou nou kapab kontinye. Men avan menm ke m kole l, m ap pwofite limen premye zong mwen te fè an. Donk m ap limen l nan fòm ke m ta renmen French lan genyen alafen an e fòk li byen dwat. Si m fè 3 nan bò goch, m ap fè 3 nan bò dwat pou French mwen an alafen kapab trè bèl. Paske si ou gentan mal limen l, ou p ap janm jwenn yon bèl French. La kounye a m pran yon ti poz byen ke m ap tounen nan li ankò, m pral pwofite fè twazyèm French ranvèse nou an. Kòm se pa t yon videyo ki te planifye tou, se yon sèl mwen t ap fè, apre sa m vin deside fè rès yo. Men se pandan ke m ap travay li a, m vin di, m twouve ke l t ap mye toujou si m te fè kòmansman yo menm koulè. Donk si m te pran menm cover pou m te fè tout kòmansman zong yo, m twouve ke rezilta t ap pi bèl toujou. Men kòm se pa yon manicure ki pral rete nan men m, se aprè m fin fè videyo a m ap retire zong yo, se sa k fè mwen te oze pran de koulè ki diferan. Men pou yon pwochèn fwa, mwen espere fè yon full tuto French ranvèse pou nou. Lè sa a, n ap jwenn tout anlè zong yo avèk menm koulè cover, oubyen si nou gentan nan polygel, acrygel sou chanèl la tou, mwen kapab fè l avèk polygel oubyen acrygel pou nou. Nan de premye modèl yo, nou te kapab wè m fè french ki genyen pwofondè, men pou twazyèm nan, m te vle fè yon bagay diferan, jis pou m montre nou se pa sèlman jan m te fè l premye fwa ki genyen, men gen plizyè lòt bèl modèl french ranvèse, se sa k fè mwen fè l yon ti jan pi won ke sa mwen te fè avan yo. Donk nou kapab wè jan m ap aplike poud. Lòt bagay m ap di nou, mes chéries, si ou poko metrize fason pou leve poud ou, fason pou travay li sou zong lan, w ap twouve french ranvèse se yon vrè mistè pou ou. Paske tout bagay la soti nan kòman w ap leve poud la, kòman w ap aplike l, kòman w ap travay li sou zong lan, e se sa ki pral ba w yon bèl french ranvèse. La kounye a m panse konstriksyon an kòrèk. Donk sa se 3 modèl yo ansanm. M pral kontinye limen premye an pou m kapab genyen plis presizyon nan french mwen an. Pou nou fè french ranvèse, n ap bezwen yon lim ki file, yon lim ki vrèman bon. E lim nou wè nan men m yo la, mwen vann yo. Nou kapab ekri m sou nimewo ki afiche an pou nou kapab achte yo. M pral fè nou tande son ke zong lan dwe genyen pou nou konnen li prè pou limaj. Tande pou nou wè. Ok, donk se son sa li dwe bay pou nou konnen ke poud la byen durci sou zong lan, e se lè sa nou ka kòmanse limen l. Pou yon lòt fwa ankò, lim nan te sòti pou l dechire ti gan m nan, mwen oblije retire l pou m kapab byen limen l. Donk nou souvan wè m mete yon gan ki fè sòti tout zong mwen. E se pa mwen menm ki dechire l, se konsa menm li fèt, se yon gan ki fèt an twal, li fèt espesyalman pou rezon mwen pral ban nou nan videyo kote m ap fè poz la. Donk, pwochèn videyo m ap fè e ke m ap fè poz, se si ke m ap mete gan nan men m, m ap di nou egzakteman poukisa mwen mete gan nan men m. Pran san nou pou nou byen limen zong lan, men m pa t ap ka montre nou tout etap limaj la nan videyo an. Se sa k fè mwen fè l ale yon ti jan pi rapid. Sa menm se zong yo aprè ke m fin byen defini fòm French lan. Kounya nou pral kòmanse avèk French yo. M ap itilize poud Super White ki sòti nan mak Universal. Se menm poud sa ke m te itilize pou m te kapab fè flè 3D yo, n ap jwenn li achte nan men m. Donk avèk poud sa ou kapab fè French ranvèse, ou kapab fè flè 3D, ou kapab fè konstriksyon an akrilik ansanm avèk li. Men se pa yon poud ki polimerize byen rapid. Se sa k fè lè m fin mouye penso a, mwen leve poud la, mwen oblije kite l pran ti tan nan penso a avan menm ke m aplike l sou zong lan. Konsa pou l pa tounen dlo lolo nèt. Koz si mwen tou pran l, mwen tou al aplike l, l ap tounen yon dlo, lè konsa li pral ban m twòp travay pou m fè. Se sa k fè m kite l pran ti tan nan penso an. Aprè sa, mwen aplike l sou zong lan. Donk, pa enkyete nou si nou wè poud nou pral ajoute aprè a, li monte sou sa nou te genyen deja, li fè lèd. Men aprè, lè nou pral limen, nou pral vrèman jwenn fòm nou te bezwen an. Se sa k fè, fòm nan dwe byen repati dès le départ. Konsa, menm si nou wè poud blan oubyen nenpòt lòt koulè poud nou pral ajoute aprè a, li monte sou konstriksyon nou te gen avan. Aprè limaj, n ap wè ke tout eksè yo pati. Donk fòk nou veye anba zong lan tou pou poud la pa al kache. Koz si nou kite poud la durci anba zong lan, li pral ban nou twòp travay pou nou fè, oubyen si nou vin kite l konsa l ap vrèman fè lèd. Se sa k fè nou kapab wè de tanzantan m ap vire anba zong lan pou m gade si pa gen poud ki travèse k al anba zong lan. Donk m ap fin ajoute poud blan tout ti kote nèt mwen wè ki manke. Pa enkyete nou, m di nou menm si nou wè poud blan monte sou konstriksyon woz lan, talè konsa nou pral wè. Aprè m fin limen l, li vin byen nòmal. Donk pou dezyèm French lan, mwen deside fè l avèk glitter. Donk se premye fwa m pral itilize glitter sa yo ansanm avèk nou. Ok, nou kapab wè jan yo vini. M ap itilize ti woz sa. Si nou pa t konnen sa, gen glitter ki genyen poud ladan yo e genyen ki pa genyen. Sa m pral itilize kounye a pa gen poud ladan l, se sa k fè m ap itilize l avèk baby glass pou m kapab aplike l sou zong lan, e se li menm ki pral ban m yon bèl French avèk glitter. Nou kapab wè m fin tape l nan baby glass lan, aprè sa mwen tape l nan glitter an pou m kapab mete l sou zong lan. Pa bliye ajoute tout ti kote nou wè ki manke yo nan de bò yo devan pou l vrèman byen ranpli e pou l bèl. Pa enkyete nou, se toujou menm prensip lan, menm si nou wè l monte sou konstriksyon nou te genyen avan, nou pap bezwen enkyete nou. Koz aprè nou fin limen zong lan, tout kote ke glitter a oubyen poud lan pat dwe ye, n ap just wè yo pa la ankò gras avèk lim nan. Donk nou kapab wè m gen kèk ti grenn glitter ki monte sou konstriksyon m nan, men sa pa ban m kè sote paske m konnen aprè limaj yo tout ap chèche wout yo. Aprè m fin ajoute kont glitter oubyen m satisfè de nonb glitter ki sou zong lan, m pral ankapsile bèl travay sa avèk baby glass lan. Donk se li menm ki poud clear nan mak Isabella, men ou kapab itilize nenpòt lòt poud clear. Alò n ap jwenn achte nan menm tou. Mwen jwenn anpil kòmantè kote ke n ap di m nou an pwovens kòman n ap fè pou n jwenn koli an. M ap envite nou ekri m sou nimewo nou wè ki afiche an, ki se 31 73 86 54. Pou moman sa yo, mwen voye koli Wanament, mwen voye Ench Mirbalè, mwen voye Okap, Gonayiv. E si nou ta renmen konnen lòt kote mwen voye koli yo, ekri m, m ap fè nou konnen. Kounye a nou pral travay twazyèm French ranvèse nou an. Mwen chanje monomè lan paske m te twouve li twò sal. Ok, nou pral kòmanse. M ap itilize glitter ankò. Donk mwen itilize pakè glitter sa anpil avèk nou nan videyo sa. E mwen deside fè yon double French. M ap itilize poud blan kòm jan m te di nou deja, se pa t yon videyo ki te planifye. M panse ke m te kapab fè yon pi bèl maryaj koulè, men m te just deside pran blan konsa sur le coup. Alò rezilta pa twò lèd, men m panse ke m te ka bay yon pi bèl rezilta avèk yon lòt koulè. Donk, e pwochèn fwa m ap fè double French avèk poud oubyen polijèl akrijèl, mwen espere pran de koulè ki pi sanble konsa pou rezilta kapab pi bèl. Sou menm premye French mwen te gentan fè an, m ap ajoute poud blan nan bò yo, ok. Ajoute l byen nan tout ti kote ki manke, konsa pou lè ou pral limen l pou kapab gen yon trè trè bèl rezilta. Mwen deside mete yon ti poud sou kote yo paske m te twouve l manke, men m ap fè atansyon pou poud la pa durci sou po menm pou l pa rete, konsa pou m pa gen pwoblèm pou lè m pral limen l. Menm jan m te pran san m pou m te byen limen premye French lan, mwen byen limen French ki an blan. M ap itilize glitter wouj sa, men avan sa mwen pral fè yon sòt de asiz pou m kapab mete glitter a chita. Mwen pa t vle mete glitter a jan m te mete l nan dezyèm modèl mwen t ap fè an, se sa k fè mwen ajoute yon ti poud blan. Alò, se pou m di nou ke mwen enspire m de epòk nou ye konnya pou m kapab fè zong sa, paske nou konnen depi se desanm, se fèt, se Nowèl, tout moun sou aktivite, se wouj, se vè, se sa k fè mwen fè zong sa konsa, men m te kapab chwazi lòt koulè. Kounye a m pral fè yon sòt de ombre avèk wouj e blan pou m kapab gen yon pi bèl fon pou glitter m yo byen chita. Ok, li pa difisil, se vrèman senp. E m ap pote videyo baby color pou nou byento. Donk mwen fè ombre an avèk poud koulè ke n ap jwenn achte nan menm tou. Nou wè m just fè yon ti degrade. Apre sa, mwen pral mete glitter an chita sou bèl konstriksyon sa. San vous cacher guys, French ranvèse se youn nan nail art ki pran anpil tan. Donk, ou bezwen anpil tan, anpil presizyon avèk bon sans pou l kapab byen sòti. Men toutotan w ap fè l pi souvan, w ap vin wè ke li pa anyen, ok? Men kanmenm, pou pou kòmanse, w ap bezwen anpil tan pou kapab reyalize l. Kounye a, mwen pral pran baby glass lan pou m aplike glitter an, koz glitter m ap itilize an, li pa genyen poud ladan l. Etan done ke m deja gen yon fon pou French lan, mwen p ap ajoute twòp glitter menm jan m te fè nan dezyèm nan pou l pa parèt grosso modo ansanm avèk fon an. Se sa k fè nou kapab wè se kèk ti grenn mwen ajoute. Aprè sa, m ap ajoute e kèk ti etwal, ok, se toujou pou la Noël, ki se yon epòk ke pèsonèlman mwen cheri anpil, mwen renmen desanm pou Noël, paske tout moun sou fè, tout moun ap chèche aktivite. E se yon epòk ki bay kè kontan, moun ap voye kado pou yonn lòt, donk se sa k fè mwen fè zong lan konsa, jis pou m enspire m de bèl epòk sa n ap viv lan ki se Noël. Donk, byen rapid, m ap ankapsile bèl travay sa m sot fè an konsa pou m kapab limen l aprè. Mwen ankapsile l avèk baby glass, menm jan m te fè pou lòt la. Pran le swen pou nou byen ankapsile travay yo, guys. Nou kapab wè m pa ajoute poud sou e premye konstriksyon m te fè an paske li pa bezwen sa, men glitter a mwen p ap ka limen l si mwen pa ankapsile l. Se sa k fè mwen ankapsile l avèk poud clear. Aprè sa, pou nou al limen zong yo. Sa se zong yo avan ke m limen yo, mezanmi. Se pa ti travay m pa gen nan men m. Men byen rapid, m pral limen yo. M p ap ka montre nou tout etap yo, sinon videyo a t ap twò long. Donk, m ap pran san m pou m byen limen yo, kare yo, e jwenn pèfeksyon nan tout zong yo. Aprè sa, men rezilta a. Ok, mwen kòmanse jwenn rezilta m te vle montre nou. M te lave men m pou yon ti tan pou m kapab montre nou. Kounye a m pral kontinye limen zong yo. Menm si nou wè m ap limen zong yo rapid konsa, se videyo a ki ale rapid. M te pran san m pou m byen limen yo. E mwen limen yo avèk bon sans. Se pa sèlman limen pase limen konsa, men mwen gen yon fòm nan tèt mwen, se sa k fè mwen limen yo konsa. Mwen pa limen yo apla, mwen limen bò yo sou kote, epi sou do zong lan, m pa limen l pla pou konstriksyon m nan pa konplètman pla, men pou l ban m yon sòt de C. Donk, lè m fin limen l, men yo, ok, men kòman yo parèt, mwen pral fin pèfeksyone travay lan avèk ponsez. M ap itilize anbo kitikil sa ke m te prezante nou deja nan videyo kote m t ap fè akrilik lan. Se avèk li ke m pral byen travay matris yo pou m evite enfiltrasyon, donk pou dlo pa al chita anba zong mwen. Se vre ke m pral retire zong yo aprè videyo an, men kanmenm m oblije montre nou tout etap pou si n ap fè l pou l dire nan men nou, pou nou konnen tout sa pou nou fè, pou nou kapab genyen yon trè trè bèl travay k ap fè nou mwa menm. Si nou pa genyen anbo kitikil, nou kapab fè etap sa avèk anbo 5 an 1. La kounye a m ap itilize anbo 5 an 1 an pou m kapab fè C curve nan zong mwen yo. Donk kisa ki C curve lan? Se lè nou wè zong lan yon ti jan koube. Nou te wè talè a li te plat, avèk aksyon sa m pral fè a, nou pral wè tankou se yon bagay ki koube, tankou se yon C, e se li menm ki fè tout bote nan manicure yo, sitou lè n ap fè fòm kare oubyen coffin e ballerina. Donk fòk nou fè ti etap sa. M pa konnen si tout moun renmen l, men mwen menm pèsonèlman mwen vrèman renmen l, se sa k fè mwen fè l nan zong mwen yo. Men li p ap ka fèt avèk lim, se avèk anbo pou fè l. Se vrèman yon ti detay, men li pote yon lòt touch espesyal nan manicure yo. La kounye a mwen fini, mwen pral pran tan pou mwen byen bofe zong yo. Lè m ap bofe, mwen bay tou lè de bò bòf yo. Mwen bay gren ki pi di lan, aprè sa, mwen bay gren ki mwen di la. Donk se konsa mwen fè l, mwen fè sa pou tout zong yo. Aprè sa, mwen pran lwil kitikil ke manager Dava te fè m kado. Kounye a m pral aplike l sou tout zong yo. E lè m fin aplike lwil kitikil lan, m ap pran ti bwòs n ap gade an pou mwen kapab al lave men m avèk likid vesèl. Sa se zong yo avan ke m lave yo, men zong yo aprè avèk tout dlo a, m pral seche men m byen rapid pou m al aplike top coat. Alò mwen pa t deside fè pyès lòt dizay sou zong lan, se sa k fè mwen tou aplike top coat. Deja m te pran yon bon ti tan nan limaj, donk mwen te dwe fini deja, se sa k fè m ap just aplike top coat aprè sa pou mwen fini. Men ou menm si w vle ou kapab fè lòt dizay ankò sou zong lan aprè ke ou fin fè French renversé a. M pral montre nou byen rapid avan ke mwen aplike top coat lan. Men zong yo, yo poko katalize non, m pral katalize yo pandan 60 segond. M ap sèlman aplike lwil kitikil sou kitikil mwen yo, paske m sot vrèman irite yo nan limen, limen, limen. Aprè sa, m ap pran le swen m kapab byen mase yo pou lwil lan kapab penetre po m. Epi men rezilta. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou ki te gade tout videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de videyo an. Mwen konnen nou ap rete tann pou m di kiyès nan yo 3 ki prefere m. M plis panche vè French ki an woz lan paske m renmen senplisite, m twouve ke li trè trè byen reyalize e koulè yo vrèman match. Donk m ap tann ou nan kòmantè la pou di m kiyès nan 3 modèl sa yo ou plis renmen. Mwen menm se premye an, men sa ka rive nou pa genyen menm gou. W ap di m kiyès nan yo 3 ki plis rive sou ou. Pa bliye si ou ta renmen achte materyèl mwen itilize nan videyo sa, w ap jwenn mwen sou 31 73 86 54. E ou kapab swiv Dava sou Facebook, TikTok, Instagram, se toujou menm non an, Dava Beauty oubyen Dava Hairstyles. Mwen te kontan pote tuto sa pou nou. Pa bliye di m nan kòmantè la tou ki pwochèn videyo w ap tann sou chanèl pa w la, paske videyo sa w ap gade la, se pa yon videyo ke m te prèt pou m te fè pou nou non. M t ap pote l, men se pa t kounya. Se tèlman nou mande m nan kòmantè la, epi m di fòk mwen pase swaf nou. Donk nou konnen deja depi zong Dava fèt, m pral pede ap ekspoze l tout ti kote m pase. Byen ke yo p ap rete pou lontan, jis aprè videyo sa m pral retire yo. Men kanmenm, mood lan p ap chanje. Nou konnen deja ke m renmen nou anpil anpil, menm jan nou renmen m tou. Donk bye guys, à la prochaine! Bye!